Hi guys! Se Benevola pa nou an. E non mwen se Marjorie. Jodi a mwen vini pou yon lòt videyo. Videyo sa mwen pote pou nou an, se yon videyo ki pou fè nou ri. Mwen vle di tout moun mèsi, tout moun ki te pran tan yo, ki te li, ki te tande videyo m nan, ki te like li, e ki te share li avèk yon moun tou. Mwen di nou mèsi. Mwen kontan anpil. Mwen di nou kontinye fè sa, paske se konsa n ap ankouraje m. Lè nou share videyo a, yon lòt moun gade l, nou ankouraje m pou m fè plis. Pou m panse plis, pou m pote pou nou. Ok? Mwen di zanmi Instagram mwen yo mèsi tou, paske yo voye anpil love pou mwen. Mwen pa ka bliye salye yo. Mèsi anpil, tout zanmi Instagram mwen yo. Epi, zanmi YouTube yo tou. Gen moun ki te voye love pou mwen tou. Mwen di w mèsi. E kontinye fè l, kontinye sipòte m. Paske m ap travay pou nou, pou m pote pi bon bagay pou nou chak jou. E pa bliye apre videyo a, subscribe. Si nou potko subscribe, si son moun ki sote sou videyo a potko konnen, se Benevola. E non mwen se Marjorie. E nan videyo sa, w ap jwenn en videyo ke mwen fè kote m ap cook, m ap fè manje. W ap jwenn nan videyo sa kote mwen voye bèl ti mizik pou ou, pou ou tande sou non pwoblèm, ou kapab yon ti jan relax ou, konprann? Mwen mete tou nan videyo m yo tou, tankou mwen pote konsèy. Sa vle di videyo, w ap jwenn bagay ki mix nan videyo m yo. Ebyen, jodi a, jan m di nou an, se ri m pote pou nou, pou nou ri, anvan ke mwen fè nou ri, m pral eksplike nou yon ti istwa, yon ti bagay ki te pase m tou, ki gen rapò avèk sa ke mwen pral ba nou an. Se yon jou mwen te sot travay, epi pandan m sot travay, men m fatige, trè fatige. M pa t pase yon, m kapab di yon bòn joune, epi mwen fatige, m santi tèt mwen ap fè m mal, men mwen te konn pran bòs. Epi mwen leve, epi m pral pran bòs la, m al nan stop bòs la, kanpe, kanpe pou m pran bòs la. Epi menm gon bagay ki te pase m nan travay la, bagay la yon ti jan nwi m. Epi mwen, lè m monte bòs la, dabitid mwen toujou mete kas nan zòrèy mwen, lè m nan bòs, epi menm lè moun yo ap pale, a, mwen gen kas nan zòrèy mwen, m pa tande sa y ap di. Epi jou sa, m te tèlman santi m fatige, m dezole, epi m deside pa mete kas. Epi men telefòn mwen an, li rete pep, pep, pep. Se mesaj k ap voye, se YouTube k ap voye yon bagay ba ou. Epi, chak fwa telefòn nan fè pek, epi m gade l, epi m depoze l. Chak fwa telefòn nan fè pek, epi m gade l, epi m depoze l. Epi, gon dènye bagay ki vini sou telefòn mwen, epi gon lide m ki di m, gade l non. Epi mwen di, ok, bon m gade sa mwen. M di, men m pa sou bagay sa, men m ap gade l. Epi mwen pran kas mwen, mwen met kas mwen nan zòrèy mwen, epi m ouvè videyo a. Epi lè m ouvri videyo a, mwen tande videyo a, mezanmi, se te yon moun ki te voye yon bèl ti videyo pou mwen. Ti videyo a te funny anpil. Epi mwen bliye ki kote m te ye, se nan bòs la m te ye. M pete yon sèl ekla ri, krakakakaka. Epi moun ki te chita bò kote m yo, yo voye je yo, y ap gade m, like, she's crazy. Epi e pa vre. Mwen pa t crazy, m pa t fou. Se paske sa ki t ap pase nan mwen menm nan, moun nan pa t konnen l. Epi sa ke mwen vin jwenn nan videyo sa, moun nan ki fè m ri a, ki vin fè ke mwen bliye yo, mwen bliye antouraj mwen, ki kote m te ye, epi mwen pete yon ekla ri. Ebyen, m ap di nou sa, videyo sa, m pral ba, m ap fè jodi a. Se yon videyo pou ki fè nou ri. Mwen pote yon bagay pou ki fè nou ri, pou nou relax. Pafwa, ou gen dwa, ou te pase yon jounen ki pa t twò bon. Men lè w jwenn yon ti bagay ki fè w ri, li bon pou ou, li pase strès la. Alò, se sa k fè m fè yon ti pale ansanm avè nou anvan ke mwen kòmanse videyo a. Ok, videyo a, se yon zanmi m mwen genyen. Mwen gen yon zanmi m, chak fwa m rankontre avèk zanmi m nan, zanmi m nan toujou gen yon bagay nan bouch li, l ap moulen. L ap moulen bagay la, se moumoumoumoumoumou. Men, sa yon ti jan annuiyan. Chak fwa m gade l, e pa sèl mwen menm, lòt zanmi yo, yo toujou ap gade l tou, yo gade l mal, yo di, men sa l ap moulen konsa? L ap pale avè nou men toujou gon bagay l ap moulen se moumoumoumou. Epi, bon, yon jou m rive lakay mwen, m ap panse, m di, men, kisa m, men fò m mande l kisa l ap moulen nan bouch li konsa. M di konsa, li yon moun ou pa ka tout jounen w ap moulen yon bagay, moun ap pale avè w, yo pa menm ka tande sa w ap di, men se moulen w ap moulen tout jounen, se moumoumoumou. M di, fò m konnen. Epi, yon lòt fwa, m ap rankontre ansanm avèk zanmi m nan, epi, lè m pral rankontre avè l, epi m di, m di, m di, sa m ta mande l la? Epi, gon bagay ki pase nan tèt mwen, epi m di, oke, m pral mande l sa. Epi lè m rive, epi m wè zanmi m nan ap moulen bouch li, se, moumoumoumou, l ap moulen bouch li, gade byen vit, se, moumoumoumou, m pa ka fè l jan l fè l la. Gade. Epi, mwen di, men, m di m pral pase yon may sou li. M di, men, ou sanble w renmen chiklèt. Li di m, chiklèt? M pa janm manje sa. Epi l ap moulen bouch li. Mwen di, what? Men li di m li pa janm manje sa. M di, bon. Kounye a m di, oh, ok. Epi, m ale. M di, moun nan di w li pa janm manje chiklèt. Moun nan ap moulen bouch li, apa de chiklèt. Kisa pou moun ap moulen nan bouch li tout jounen konsa? M di konsa, bagay sa a, li enposib. Bagay la bon, bon, bagay la kòmanse ban m pwoblèm wi. Epi, yon lòt jou, m di, m pral kote l, m ap mande l ankò. Epi l ap moulen bouch li, m ap mande l ankò. Epi nou, m rankontre l. Mwen ansanm avèk lòt de zanmi m ankò. Kounye a nou kanpe. N ap pale avè l. Oh, oh, se. Mezanmi, nou menm bagay la t ap nwi nou tou. Epi, kounye a, lòt de zanmi m yo ki te la, yo t ap pale, epi, ah, yo vire ale. Mwen menm, m rete, m di, men ou di m deja, ou pa manje chiklèt. Men, kisa w ap manje konsa, kisa w ap moulen konsa ki bon nan bouch ou konsa? Li di m konsa, egare, ou pa konn se nan fanmi bèf mwen sòti?